Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a, se yon pate manyòk mwen pote pou nou. Se pa tout moun ki ka manje farin, gen moun ki alèji a farin. Sa pa vle di pou otan ou pa ka manje yon bon ti pate. Alò, jodi a, m pral montre nou kòman nou fè yon pate manyòk ki vrèman delisye. Pou kòmanse, nou bouyi manyòk nou, mete yon ti sèl ladan li, byen bouyi manyòk nou, fè manyòk la byen lage. Pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Kounye la, ou pral retire ke ti fil ki nan mitan manyòk lan, ok? Apre sa, ou pile l. Ou gen dwa pile l, ou gen dwa tchak tchak l, ou fè sa w vle avè l, bon, bezwen l vin fen, ok? Se ayisyen m ye, fò m retire jèm ze m. Kounye a, mwen mete ti epis mwen la. Ou gen dwa mete epis ou vle. Ou pa nesesèman mete epis mwen mete a. Si w gen epis pa w ou fè, ou ajoute sèl, ou ajoute pwav, mete sa nou vle. Ok? Epi m pile l ankò la, pou m fè l byen, byen pran kap li. Ou wè sa m di w lan? Paske w bezwen pou pat la byen bon. Kounye a, m pral mete l nan frijidè pou l ka yon ti jan pi kenbe kò l toujou, paske manyòk la pa vrèman kenbe kò l tankou farin lè w fè l. Kounye a, m pral prepare sòs pou m met anndan l lan. Prepare yon bon ti sòs aransò, mete bon pwavwon, bon zonyon ladan li, bon piman pike. Ok? Pou l ka byen bon. Ou gen dwa fè l a vyann mouli, ou gen dwa fè l avèk aransò. Mwen, mwen chwazi pou m fè l a aransò. Ok? Mwen pa nesesèman fè l avèk aransò. Ou gen dwa fè l a nenpòt vyann ou vle. Ou ka fè l a ekrevis, ou ka fè l a sa w vle. Ok? Kounye la menm, mwen fin prepare an sòs. Mwen mete yon ti sitwon. Kounye sa aransò, fò m mete yon ti sitwon ladan l pou leve gou a. Ok? Mete yon bon piman byen cho ladan li. Piman volontè, ou pa oblije mete l. Ok? Kounye la menm, sòs mwen fini. Kounye a, m pral prepare pate m. M pran yon boul, m fè yon ti boul avè li nan men m. Mete lwil la nan men m, se pou l ka pa kole, paske pat la vrèman pa ka kenbe kò l. Ok? Paske w konnen se manyòk la sèlman li ye. Lè w mete an lwil lan, lè w spre lwil lan nan papye avèk nan men w, li pa kole. Kounye a, lè m fini, m fè sa m sot fè a 2 fwa. Mwen woule pat la epi mwen kouvri l. Ok? Kounye la, m pral plati l avèk yon fouchèt pou l ka pa ouvri. Ok? Byen fè sou kote yo, byen anfòm, plati avèk yon ti fouchèt. Nou konnen kòman yo fè pate an Ayiti. M jis fè l won paske ou gen dwa pliye l an de tou si w vle. Kounye la, mwen prale mete nan lwil, kite lwil ou byen cho. Ajoute pate w. Ok? Kite pate a pran bèl koulè. Paske w bezwen pate w la byen jòn pou moun anvi manje l. Ok? M vire li. Si nou remake, m pral revire l ankò. M ap revire l ankò paske m pa renmen koulè sa yon ti jan twò blanch. Ok? M revire l ankò. Pran bèl koulè. Kounye a m mete pate m deyò. Retire l nan lwil la, mete l sou yon ti papye pou l degoute. Paske w pa vle twòp lwil nan bouch nou lè n ap manje l. Epi men pate m t ap pale nou an, ok? Men pate a. Epi that's it.